Kòman nou ye? Kòman nou ye? M salye nou dans le nom précieux de Jésus-Christ. M espere ke nou tout anfòm, nou anfòm, anfòm, anfòm. Maten an la l fè anpil fredi. Ou menm k ap viv nan peyi ki frèt yo, espesyalman ou menm k ap viv Chili, lè w ap sòti bonè konsa yo, toufe kò nou mezanmi, pwoteje po a, paske nou konnen lakay nou an Ayiti, nou gon twopikal ki vrèman cho, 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 cho. Kò nou pa abitye, p ap janm abitye a fredi a, menm si ou ta gen anpil tan nan peyi ki frèt la, ou p ap janm fin abitye. Toujou pwoteje po nou pou nou pa malad, paske se lavi nou tout vin chèche, nou pa ka vin kouche nan peyi moun yo pou nou malad. Ou menm tou ki pa twò gen yon bon sante, menm jan avè m, si w ka al pran vaksen enfliyensia ki pou fredi a, fòk ou pran l pou ka pwoteje sante a, paske se chèche nou vin chèche. Se chèche nou vin chèche. Eskize m, timoun yo ap fè dezòd. Mwen fè videyo sa jis pou fanm ki ansent yo, k ap pote yon bebe, ou menm tou ki gen pou al pote yon bebe, gade videyo sa, l ap bon pou nou. Avèk moun k ap konsome manje ki pa kuit yo, li pa bon pou nou, li p ap bon ni pou ou, ni pou bebe a. Fwi ki pa lave yo, yo gen anpil mikwòb ladan yo. Ou menm kote timoun nan ba w abitid dèfwa, ou konn anvi manje yon bagay, ou ka rive sou mache a, ou jwenn yon fwi, swa yon mango, kèlkonk. Depi se bagay ki fè pati fwi a, ou ka toujou anvi manje li. Toujou pati a yon ti poban kote ki gen dlo pou ka lave fwi a, pou pa manje l, pou pa manje l san lave avèk mikwòb la ladan l, li pral pote yon bakteri ki pral fè efè sou timoun nan. Ou menm ki renmen manje manje ki pa kuit, manje ki pa fin kuit. An jeneral, depi se bagay ki kri, fanm ansent pa sipoze konsome sa. Fanm ansent pa sipoze konsome bagay ki pa kuit, tankou vyann ki pa kuit, pwason ki pa kuit. Tout sa yo, li pa bon menm, menm, menm ditou pou sante timoun nan. Li pa bon pou devlopman timoun nan, paske lè moman timoun nan ap devlope nan vant ou, gen anpil bagay ki pa bon pou li, ki pa bon pou sante l, pridan nan sans sa. Pridan anpil, anpil, anpil nan sans sa, silvouplè, paske si w ansent yon bebe, se yon kado espesyal. Se yon kado espesyal li ye, fòk nou pridan anpil, anpil, anpil nan sans sa. Pa manje manje ki pa kuit. Dakò, moun k ap konsome kafe, kafe pa bon, kafeyin nan pa bon, alkòl, li ka fè yon defòmasyon nan kò timoun nan k ap fòme a, silvouplè mèdam, se yon kado espesyal li ye pote yon bebe. Pridan, pridan, pridan nan sans sa. Se jis yon ti konsèy ke m pote pou nou. Dakò?